Ban m yon ti limyè mèt, ban m yon ti limyè pou m wè sa k ap pase. E e, si w potko konn sa, kanpe, ouvè zòrèy ou byen gran pou tande, lè w fini youn di lòt pataje. RTAC, Radyo Tele Aksyon Katolik nan Atlanta, ap prezante istoryen Michel Soukar. Nan yon konferans, tèm konferans lan ap Kijan n ap met ansanm pou n sove Ayiti, le samdi 14 oktòb 2023, nan Event Venue at Classic, 4823 Rock Bridge Road, Southwest, Suite 7, Stone Mountain, Georgia 30083, de 6 è PM a 10 è PM. E nou ka mache avèk 5 dola minimòm pou pòt la e nou ka bay plis, tout donasyon byenveni. Ap gen yon vant siyati tou. Pwofesè Michel Soukar ap pote anpil liv pou li pataje avèk nou. Nou mèt mache avèk lajan pou nou achte liv jou sa a. E nimewo telefòn pou enfòmasyon, 404 421 41 59, 404 604 74 96.